Ou konnen kilè w mache m pa renmen. Ou ka imajine w nan ki sitiyasyon m te mete m? Cheri, pa bezwen di sa moun ap di w, dakò? Paske m renmen w anpil. M renmen w anpil, cheri. Serye. No, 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 no. Cheri, vrèman, se ou la, ti gason. Fè m anvi. Ban m di nou bagay. Oh, talè, talè, konprann, konprann. Se pa pandan peyi la vote lwa pou nou panse nou ka vin kidnape gason. M pa konprann. Nou t ap fè yon erè. Nou t ap fè m erè? Nou wè m sanble yon moun ki pa erè? Talè, mesye, konprann nou, sa nou di. E pa l ap pouse m. Gad ti telefòn, telefòn tou raz. Gad ti pantalon cheri, gad ti jeans. Cheri, nou pa pouse la. Lage piti, lage ti gason an. Lage ti gason an. Lage fè bouch li misye. Bèl wi. Cheri, fè mwen cheri, mezanmi. Imajine, imajine, nou konnen ke, nou konnen. Lage mesye a, madanm. Kò la krache. Lage fè mache l. Cheri, pou tete m ap grate. Woy! Sorry, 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 di m non. Cheri, gad kijan w bèl. Mezanmi, fò ti abiye sou kò w. Cheri, mwen renmen w. Ou pa ta renmen avè m, m gen lajan. M t ap pi abiye w, m t ap fè w pi fre ke jan w fre a. Ou gen lajan epi lè fini kounye a m aprann m pral sal nonm nan lari an, pa vre? M pa gen sekrè, m p ap di moun sa. M konnen nou wi, nou menm mesye. M p ap di moun sa. Ou prèske dakò? Gad ki bouch, gade ti bwa ti gason, gade ti bouch li. Se yon lwa klòza oubyen se gato w gade oubyen se pa la? Fò ti touche, fò ti touche mezanmi. Fò ti touche w, ou vle m. Ou vle m touche w? Gade yon nèg. Konbyen kòb, ok, ok, konbyen kòb ou vle? Fò ti touche. Konbyen kòb? Ban m 600 000 pèso. Ban m yon milyon. Yon milyon edmi? Sèlman pou m ka mete gaz nan machin nan sèlman. Ah, sa pa pwoblèm piti. Ah, ou gen machin? Wi, mezanmi, nèg la gen machin. Limena k ta pran dola, limena sa pa gen yon goud non. Ou gen kòb ou menm? Ah, m gen kòb. Ah, ok. Bon ti kòb. Fini bèl. Talè, talè. Ou gentan twò sou sa. Ou poko menm di m anyen, m poko di w anyen, m pa menm di w wi si m dakò, si m pa dakò. Dakò non, poukisa dat sa, poukisa ou pa ka dakò toujou? Mwen si w dakò kounye a la, n ap tou al lakay. M ap tou al lakay ou? Dakò. Ok, m aksepte. Ok, ban m di w, fon ti vire. Ou bezwen asiste m wi. Fon ti vire ankò, fon ti vire ankò. Fon ti tounen. Fon ti vire. Fon ti kanpe, tankou yon stil w ap fè manken. Paske ou konnen m renmen lè medam yo ap fè stil. Ok, ok, ok. Nou pa bezwen gade, nou mèt mete sou. Relax. Ok, mwen relax. Ok. Fon ti pran ti dèyè ankò. Vòlè. Fò kite chak mawon. Lè yon gason mesye pran pòz de yo tankou fanm gen nan mete rèd pou te vin fè makak mesye nan figi moun. Mwen konn sa m ap fè w vagabon. Mwen se yon nimewo 2 3 avè nou ok. Fò mwen di nou kouraj. Pase non. Alo. Mwen t ap rele m anpil wi, pa fòt mwen non, m te vrèman okipe. Bebe. M ap pale aprè tande, m ap rele w back. M la tou dezole sa. Sa k pase? Kòman w ye? Byen, kòman w ye? Ou genlè toujou fache avè m nan toujou cheri. Epi konsa ou pa menm fè fèt pou mwen menm cheri. M pa fache cheri, poukisa w di sa? Non, paske lè m konn vin lakay ou lontan, ou konn plis apresye m bagay sa yo tou. Men sa sa k regle menm ou manje, ou bwè, tout bagay nòmal pou ou? Tout bagay ok, e ou menm? Mwen fèm chè. Depi kilè m met pye m sou ou tou? E pa kesyon de depi kilè w met pye w sou mwen non, ou menm ki lakoz. Ya cheri ann kite sa. Ou konprann paske mwen m panse kounye a la kè m sitèlman kontan e m sitèlman santi m anfòm tou. Sa k pase? Non cheri, depi lontan jou m pa t byen avè w la m retire m. Depi lontan jou m pa t byen avèk ou a cheri. M pa t manje, m pa t bwè non cheri. Ou wè kounye a kò m kòmanse fè ti tou. Poukisa lè w konnen yon bagay pap fè w byen, yon bagay k ap fè w mal, poukisa w chache fè l? Ou konnen yon bagay pap fè w byen, ou sipoze pa fè l. Men w konnen l t ap fè w mal. Cheri, padone m, kòm ou deja padone m deja, aprè sa di m non, lè nou pa t byen, kòman w te santi w, kòman tout bagay te ye? Oparavan, m te santi m pa t byen, paske m pa t atann avèk sa, paske m te apèn gen yon nèg ki sot brize kè m, antanke mari m, sa l te fè m nan, m pa t atann ke li t ap reyaji konsa nan relasyon mwen ansanm avèk li aprè m vin rankontre ansanm avèk ou. Epi, pou e sa ou vin ban mwen kòm benefis. Oh. Monchè, m mande w anpil eskiz, e m di w padone m tou. M padone w deja, men m ta swete w pa rekòmanse ankò. Ou wè, pwochèn fwa depi sa refèt ankò nan relasyon mwen ansanm avèk ou, m tou chache yon plim ou yon fet. M ap tou siyen ke m pa bezwen gason ankò. M viv pou kont mwen. Monchè, pa gen anyen k ap fèt ankò, cheri, ou konprann? M ta swete sa. M panse mwen avèk ou, n ap prepare pou maryaj. Wè ti kont ki te vin fè a, pase bagay, tout bagay t ap gentan byen pre. Ti kont ki vin fè a, vin fè ke kòmsi nou yon ti jan pa panse de vi nou, de relasyon nou, cheri. Toujou konsa. Paske se yon kòb m pral voye pou yon moun la, wi. Pou yon matant mwen Ayiti a. Ki matant ou Ayiti? Matant mwen, cheri. Cheri, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Si w vle tande m, tande m. Ou vle pran konsèy mwen tou, pran l. Oke, bon m di w. Sa nou gen pou nou fè kounye a la, se moun Ayiti ou ta gen kòb pou w al voye bay moun Ayiti kounye a? Non cheri, se yon pitit li ki malad. Ou konprann? Pase pitit la malad, li mande m pou m ba l èd. Pase w konn kòman Ayiti a ye cheri. Konbyen kòb ou al voye Ayiti? Pa anpil kòb non, m ka voye yon 500 dola fè l kado cheri. Ou serye? Kòb la twòp? Pa fache cheri. Cheri, 500 dola ou voye l Ayiti, moun sa tou milyonè wi. Tèlman, tèlman 500 dola Ayiti ap itil moun nan, yon timoun malad, kounye a ou pral voye 500 dola, gwo 500 dola Ayiti. Di m konbyen m voye pou li. Yon 50 dola oubyen yon 100 dola. Oh, oh, kòman 500 dola? M ap di l konsa, m regle yon bagay, m ap fè l kado yon 100 dola cheri. W ap voye 500 dola, pinga w pa achte mèb vin nan kay la lè pou nou marye, pou tout bagay nòmal anndan kay la sèlman. Non cheri, tout bagay ap oke, dakò. W al voye 500 dola Ayiti. E ou menm, nou menm k ap fè moun tiye nou an wi. Kòman w al voye 500 dola Ayiti a? Ya cheri, ann bay sa vag. Lè konsa, kòman ou ka gentan sot fè l tou m pa konnen. M poko fè l. Paske se pandan m prale a m di, bon m pase wè w cheri, paske m sitèlman te anvi wè w tou. Konprann, m panse m p ap twò rete non, m pral voye kòb la pou matant mwen. Epi tou, fin voye l, voye fich la pou mwen pou m voye. M ta swete wè, m ap resi rankontre ansanm avèk ou, wè si w ta voye 500 dola Ayiti nan moman sa, nan tan di sa. Cheri, ban m di w non deja bebe, poukisa? M gentan admèt avèk ou cheri. M ta swete sa paske nou gen anpil bagay pou nou fè, poukisa w pa di matant ou ou pral marye pou l voye yon ti kòb sot Ayiti voye pou ou isi a pito? Ou pa bezwen enkyete w. Moun nan konnen ke gen de bagay ou pral fè, depi ou pral marye w ap depanse anpil kòb. Epi ou pa janm tande sa, aprè maryaj toujou gen soufrans. Non cheri, mwen pou tèt pa m, p ap gen soufrans. L ap gen cheri, p ap janm pa genyen. Se pa fanm mizè m ap ye cheri. Bebe bon. N ap dakò soufri antre nou. E pa soufri nou p ap soufri non cheri, men fòk ou gen yon bagay pou w sere met la tou. Ou pa ka fin marye aprè sa demen si ve pou w wè gaz ap pran ou kòmsi menm 50 goud nou pa genyen pou nou achte yon sachè diri pou nou manje. Ou pral voye 500 dola Ayiti, ou mechan. 50 oubyen 100 dola m ap voye fè l. Ou mèt voye 100 dola. Pa gen pwoblèm avèk 100 dola, men 500 dola non. Ok cheri, pa gen pwoblèm. San pwoblèm, paske tout bagay ap ok. M ta swete sa. M ap rete non, m ap prese m pral gentan fè l anvan bank lan fèmen. M ap retounen. Si m ap retounen, m ap fè w konnen. An pasan, marenn mwen te mennen m al gade rad. Rad yo vrèman bèl. Oh! Rad maryaj yo. M te gen sipriz sa pou m te fè w. Men cheri, depi nan 3 jou cheri, ou konnen m pa pran depi nan 3 jou. Sa ou pa pran la? Ou pa ka tann aprè maryaj. Ou pa tande aprè maryaj lè nou al nan lune de miel la sa k konn pase. Ou pa ka tann? W ap rebite bagay la cheri, fòk ou tann. Fòk ou kite yon mwa, yon 2 mwa pase kòmsi ou pa janm touche m, m pa janm touche w. Aprè maryaj pou w santi m konfòtab. Oh oh! Bagay sa ou. Aprè maryaj ou pap ka bay anyen non. Ok non map ale men bizou. Ale cheri map tann ou pou voye fich la pou mwen. Bouch ou dous menm. Map rele w si map vini map rele w map fè w konnen. Ebyen ok cheri. Ma di w fè yon ti ji kite mwen. M gentan fè ji kite pou ou la deja wi. Ebyen ok map vini. Lè w vini. M swete w fè pridan. 500 dola pou l pral voye Ayiti bay matant li. Jan moun Ayiti ye mezanmi. Bon chaje bagay Ayiti pou fèt. Lòt la menm gen 500 dola li pral marye, li chwazi pou l pran 500 dola pou l al voye bay matant li. Bon mwen menm si l ta ban m 500 dola sa, konnen l pa konnen mwen, si l ta ban m 500 dola sa voye bay matant li, an verite m ta fè je m chèch m fè konnen ke se vòlè k pran kòb la sou mwen. Lòt la gen 500 dola m ta al voye l bay moun Ayiti. Yo, kanpe la. Ou gen pwoblèm avè m, ou rekonèt mwen, baz? Misye yo mete m chache a, wi. Oh, yo mete w chache m, ki pwoblèm m gen ansanm avèk ou?